M ap di w yon bagay menn. Pran ti gelo yo, voye yo, paske m konnen w p ap ka vini. Sa w konn voye al vòlè telefòn, al vòlè pot ba ou yo, voye yo sou mwen. On grenn mo pou di yo, wè nèg sa w pral sou li an, tiye l. Wè nèg sa yo, tiye l. Paske m konnen depi yo pa tiye m, men menm, a m ap kraze larepiblik monchè. M ap kraze Sendomeng pou kont mwen. M ap kraze larepiblik. Monchè Fantom, m ap di w yon bagay menn. Ou wè sa m pa vle fè a, m ap oblije fè l. Paske m wè tout jounen w pran entènèt ou ap ranse pou w rive sou non m. Oke? Mwen menm, m gen fanmi, m gen pitit. Ou menm ou pa respekte fanmi w, ou pa respekte pitit ou. Paske lòt jou m ap wè w ap fè yon live devan pitit ou, di m pitit fouk gen 21 an, se yon mòd betiz w ap di, se yon mòd tenten w ap pale, paske w san respè. Mwen menm m pa vle desann nan nivo sa a. Paske m gen pitit mwen ki swiv mwen tout kote. Gen de bagay m ap santi m wont pou m di. Men an menm tan tou m ap oblije reponn ou. Paske m gen pitit mwen ki gen laj k ap gade sou entènèt la, k ap tande kijan yon moun ap trete papa l, m ap oblije pale avè w sou entènèt la. Oke? M ap oblije fè l. M pa t janm vle fè l, men m ap oblije fè l. M ap klase w nan wòl ou kòm visye. Oke? Kòm gang. E ou menm, m ap di w yon dènye bagay. Jodi a ou wè si moun ka kontribye m avèk bagay gang, se ou menm ki koz sa. Paske se ou k konn byen a gang, se ou k konn byen a vòlè. M pa janm byen a gang nan vi m, m pa janm byen a vòlè nan vi m. M pa konn fè moun tire moun pou mwen. E ou konn fè jan de bagay sa yo, m pa ladan yo. Oke? M pral pale avè w menn. Fò m byen pran san m pou m pale ansanm avè w. Fò m di w byen. M tande w ap di m fè tchoul boujwa. Ki tchoul boujwa m fè? M gen tchoul boujwa? Kòman m tchoul boujwa? Nan ki sans w ap di m tchoul boujwa? Fò m te rete an kokorat ansanm avè w toujou ap mande moun. M konn mande menm jan avè w menn. M se yon mandyan menm jan avè w. Se yon mandyan w ye menn. Tout moun nan zòn nan gen yon konn mande. Di m ki jou yon moun konn anbèt devan m konn mande menn. Depi lè w konnen, wè ti biznis mwen m toujou fè menn. Magali ou wè k te rete bò kote nou nan ri Nikola a menn. Tout lè m ap kòmanse, m ap achte deyodoran nan men Magali, m al revann wi menn. Avèk moun wi, pou m fè ti benefis pa m wi menn. Sa vle di depi lè w ap grandi avè m, ou kwè m se yon nèg se wout biznis m konn fè. M konn mande moun, yon fwa nan vi w Fantom, m konn vin di w m grangou. Yon fwa nan vi w Fantom, m konn vin lakay ou, m mande moso manje nan zòn nan ri Nikola, pandan m ap manje kay tout moun, tout moun se moun mwen. M konn fè sa lakay ou. Monchè ou trè pèmèt, ou trè frekan depi w rete se nonm w ap itilize. Monchè si w fistre pa mwen pou w fistre chache yon zam ou tire tèt ou menn. Paske se ou k mennen vi w jan w ye a. Ou pa menm wont menn. Ou pa menm wont menn. Gad eta manman w ap viv nan ri Nikola la ansanm avèk frè w nan kras, bal ap tire. Hein? Ou ta chache yon jan w retire fanmi w anba. Ou vin chita sou entènèt brè kleren, di moun ou gen lajan, ou sesi ou se lòt bò, tèt nan gèt, w ap pale yon pakèt tenten. Gad eta moun ap viv anba. Kounye a w ap trete m sou entènèt, ou pran plas ou pou deboukante l ansanm avè m sou entènèt menn. Kay ou rete nan, moun yo rete nan ri Nikola, e pa kay yo l ye menn. E pa kay yo l ye non menn. Mèt kay sa konn vin touche kay li. E zam ou rale sou yo pran depi 10 an, m kwè 10, 13 an ou rale zam sou moun yo, moun yo pa janm tounen vin touche kay yo ankò nan ri Nikola. Ou vòlè kay moun yo wi. Avèk ti Grèg, polisye ti Grèg ou te fè rale zam sou moun yo wi. Ti Grèg monkonpè wi. Ou konn tande m konn fè, ou wè ran sosyal mwen, m konn fè wout sa w fè yo la. Iska Site Solèy chèf gang, se monkonpè w ou fè l batize pitit ou wi menn. Ou frekan anpil menn. Sa vle di, depi yon moun pa pran menm liy avè l, li pa fè menm wout avè l, kounye a ou oze frekan w ap di m tchoul boujwa, nan kisa m tchoul boujwa menn? E biznis mwen fè menn? E asosye m fè? Pandan w ap di m tchoul boujwa menn? Ou pa janm rete a djòl ou pou di sou entènèt la ke m te vini Sendomeng m te ba w yon kontra. M te ba w yon kontra 6000 dola, m te ba w yon kontra 6000 dola pou chak 3 mwa. M te ba w kontra, ou pèdi kontra paske w pa respekte menm sa w ap fè sou entènèt la, moute sou entènèt, di tenten, joure moun, di m ap taye medam, m ap fè sesi, ou lonmen non e biznis m te ba w la, ou pale l mal, nou retire kontra a nan men w, m oblije kanpe l, m di w mèsi, ou mèt manje kòb, lòt rès kòb la, yo p ap kontinye ansanm avè w menn. Atò mwen menm m pa toujou wè pou m fè w avanse. Monchè patnè se sou entènèt la pou m moute pou m pale avè w. Ou wè jan m al pale a, m ap moute m pale avè w menn. M ap moute m pale avè w paske w frekan anpil menn. Al fout retire manman w nan kras nan ri Nikola avèk frè w. Jodi a bal ap tire anba, moun yo anba bal y ap viv anba. Al retire yo kay moun yo vòlè w kite yo anba. Retire moun yo anba menn. Ou fè yo pran moun yo kòm gang tou anba. Sa tap fèm, mwen menm sa ap fèm mal wi si m ta tande frè w yo pran bal anba menn. Olye w kite bay pwòp pwòp pwoblèm ou pou al rezoud e nan mouda moun ou leve menn. Monchè mwen m prè pou ou menn. Apati de demen si Dye vle m ap kraze entènèt la avè w. Epi sa w vin di m w ap vin pale de bagay barikad. Nou te bezwen barikad, ou te bezwen barikad. Menm si w te bezwen barikad. Al tande mizik barikad konn fè yo non. Si nou te aplike mesaj barikad te te mizik barikad konn fè w t ap nan nivo sa? Ou t ap ou t ap mete nou nan nivo sa? Men ki nivo w t ap mete m? M konn tire moun avè nou mesye. N al fout tire moun nou mawon Sendomeng. M konn nan kaka sa yo menn. E pa moun konn ede. Poze tèt ou kesyon menn. M ap ede tout moun sa yo. M ede tout moun sa yo nan yon peyi. M ap peye kay pou moun. M ap fè yon pakèt bagay pou moun. M al nan foutbòl. M fè yon pakèt bagay. M ap ede lapolis. M ap bay lapolis motosiklèt. M fè dòtwa pou lapolis. M ap fè tout travay sa yo. Atò pou nèg barikad ki ta leve ansanm avè m, m pa ta ka fè anyen pou. Poze tèt nou kesyon menn. Egri fistre gwo kè n pa vle moun sa paske m grandi avè nou. Nou pa kolabore ansanm avè m kisa pou m fè pou m te kriye. Akoz de nou menm m pa janm ka di nou m reyisi. Paske si m di reyisi, yo wè nèg mwen grandi yo pa reyisi sa parèt mal. Men kounye a pa gen kaka konsa. M sòti tèt mwen, m travay, m met grenn nan mouda m. Afè tchoul boujwa ap di a, bon oke m fè tchoul boujwa. Pito m fè tchoul boujwa olye m pa fè tchoul bandi, olye m pa fè tchoul gang. M konn manje nan kòb gang avè w, kòb kidnapin avè w, m konn nan bagay sa ansanm avè w. Ou frekan anpil menn. Iska Site Solèy mwen kon paw la, ou konn ap pran kòb nan men m, m konn la. Ou frekan anpil menn. M poze kò m nan ti kwen m, m ap travay. M pa janm dòmi non menn. M ap travay, m mennen vi m menn. Pou m mennen ti vi pezib mwen menn. M ap degaje m, m gen bil pitit mwen lekòl. Pitit mwen nan lekòl. E nan lekòl prive l ye Etazini wi. O o, sa misye ap di la? Ane lekòl pitit mwen plis ke 15 mil dola ameriken pa ane, plis bil kay, plis tout bil nan mouda m wi. Kounye a ou menm ou kokorat ou chita w ap bwè tafya, fè kaka, fè radòt, fè moun konnen, fè moun sesi, fè moun se lòt, bon w ap vann tèt ou pou wil. Moun ki wil e ri yo ri wi. Kòm e rap w ap fè. Ozetazini ou pa wè, lè yon rapè balanse yon rapè parèy li, ou tou fini, karyè w tou fini wi. Ou pa wè sa k rive 6 9, yo pran l pou snitch. Ou menm e pi gwo snitch ou ye. Ou menm w ap bay manti sou moun ankò wi. Ou pap menm pale verite non. Epi moun, ti kokorat parèy ou ap di w wil, wil nan kisa w wil lan. Mwen m ap tou di w sa pou m fini. Mwen menm e la m ye. Ok, lè m vin Sendomeng m toujou la, m toujou la nan Las Americas la. Pou kont mwen. Pran ti gelo yo, voye yo, paske m konnen w pap ka vini. Sa w konn voye al vòlè telefòn, al vòlè pot ba ou yo, voye yo sou mwen. On grenn mo pou di yo, wè nèg sa w pral sou li an, tiye l. Wè nèg sa yo, tiye l. Paske w konnen depi yo pa tiye m, men menm, a m ap kraze larepiblik monchè. M ap kraze Sendomeng pou kont mwen.